Salut tout moun, m ap di yon gran mèsi avè tout moun ki deja abòne a chanèl la, e ou menm ki poko fè sa, tou pwofite fè sa pou w ka jwenn tout nouvo videyo nou yo. E videyo m gen pou nou jodi a, jan nou wè l nan tit la, ebyen se konsa videyo a ye. Se Mackenson malgre tout sa l fè, yo, menm jan pwovèb la di a, rann sèvis mennen chagren, ebyen se sa k rive Mackenson la. San n pa di ankò, ann antre nan videyo a, ann gad kòman sa te pase. Chita! M ta renmen yon moun di m kisa m genyen. M vrèman fon move. Ou wè lè m te kite live la, gon bagay ki pase, m ap di w li. Paske m konnen mwen menm, menm si w wè tout moun ap di w bon bagay, bon bagay, bon bagay, depi yon bagay vire la e gade w gade w wè tout moun kont ou ankò. M ta renmen di m kisa m genyen. M ta renmen moun mande m kisa m genyen. Alò, m pa di w pou dekouraje pou fè byen, m ap esplike w li klè. Ou konnen mwen menm m s on moun, m pa di yon bagay pou w renmen m. Lè m fè yon bagay m fè l nan kè m, m pa fè l pou yon moun renmen m. M fè l nan kè m. E yon moun pral mande m kisa m genyen, m pral di w sa m genyen. E w pral konprann kijan Ayisyen ye. M konnen anpil nan nou ki pral di, kisa w genyen Maken? M ap annik di w li byen rapid. M pral mande kisa m genyen. M pral di w kisa m genyen. M ap esplike w klè. Alò, m pa eseye pase fristrasyon m. M pral esplike w byen kisa m genyen. Ok, gen moun ki mande kisa m genyen. M pral di w sa m genyen. Ou sonje dam nan ki te vin kote m nan? Dam nan ki te vin kote m nan. Pou ti gason ki gen gwo machwè a. Ok? Ti gason ki mouri a. Tande byen NBS. M gen tout prèv. Si w vle m ka fè tout videyo m moutre w. Paske mwen m pa nan bagay griyen dan, m pa nan bagay bay moun manti. De ti gason an mouri. Ti gason an mouri, m bay kòb la nan jodi, nan demen se pou y al lopital, ti gason an mouri. Ti gason an mouri nan otèl la. Pandan yo t ap dòmi pou yo leve, pou y ale Kanj. Bagay la ban m pwoblèm paske m santi ke se responsablite pa m. Sonje ke m te bay fanmi ti gason an 40 mil dola ayisyen. 40 mil dola ayisyen an pa depanse. Lè ti gason an mouri, yo pran ti gason an yo mete l nan mòg. Yo mete l nan mòg, sa vle di mòg la, l ap mache. Jou ap mache. Jodi a gentan fè 3 jou. 3 jou. E kounye a mwen menm m vini, m gentan rele moun yo. Maten an, malgre m fatige, m fè eksè. M fè 6 èdtan, prèske 7 èdtan sou moto pou m sot Okap. Paske w te gentan konnen tout kote m pase. M pase soti Titanyen, Kabarè, Akayè, Mori, en, Pyè Payen, Sen Mak, Posonde, Lestè, Dedin, Machan, Plezans, Kankòk, Plenn Dinò, Lenbe, Tè Wouj. Aprè sa pou m tonbe tout kote sa yo. Lè m vin Okap pou m pran tout lòt la vini. So, mwen menm m pale avèk Dikris, m di Dikris konsa ke m ap vini pou m ka tou fè, degaje m fè antèman. Tande byen NBS. Kounya la m vini jodi a, NBS, m pa menm poze menm. Malgre kòb pa nòmal, m konnen gen moun ki p ap kwè sa m di a. Mwen gen moun mwen byen ansanm avèk yo, kote ke m pale avèk yo. M gen moun NBS ki fè m konfyans, m ka de di moun nan. M gen moun ki gen mwayen, m ka di monchè, pran, ban m 20 mil dola. Ban m 30 mil dola. Moun nan annik di m, di demen si m a ba ou l, malgre m pa genyen l. Tande byen wi. M achte sèkèy la. 10 mil dola. Jou mòg yo pou ti gason an, mwen peye l. M achte rad pou mò abiye, m pran fanfa, kòb mwen prete, m konnen moun ka joure m pou sa, kòb mwen prete. M pran fanfa, pran kòbya, m pran, m al nan meri, m fè pou yo fouye tou a, pa tou a non, on kav, pou yo ban mwen l, m peye prèske 3 mil dola. Tande byen wi. M pale avèk moun yo, m di moun yo konsa ke mwen menm, degaje yo, m te gentan pale a Dikris, n ap fè antèman. Sèlman moun yo ap vin la, demen se antèman t ap fèt avèk 9 è. Paske m pa t ka al rele moun Ozetazini pou m te mande, e m pa t vle tou non sans pou m te fè yon live pou m te vin mande. Bondye tèlman fidèl, m tèlman vle fè live la, m te gen. 30 konbyen mil dola ayisyen, m di non m p ap depanse sa, kisa pou m fè la pou m ka ede malere k ap soufri. M pito prete. Enben jounen jodi a NBS, dam nan vin la avèk pitit li a la, yo chanje sou mwen. Yo pa la avè m, antèman pa ka fèt ankò. M di bon, nou gentan gen plizyè jou nan mòg, se poutèt sa m vini paske m te gentan di Dikris pou di nou sa, m ap vini pou n fè antèman demen si Dye ve. Kounye a moun yo vin la kareman NBS, yo di konsa ke yo p ap fè antèman ankò. Yo p ap fè antèman. Sa k fè yo ka fè m sa? Se pase sèlman mwen menm nan bon kè. 40 mil dola pou w t al lopital la l ret nan men yo. Yo pa depanse l. Pi gwo sezi menm moun sa yo moute sou Facebook yo live ou wè y ap denigre m yo di m pa bon. Kounye a lè misye pale, m di mesye pou m depanse tout kòb sa pou fè yon antèman demen si Dye ve, nou di non nou p ap fè antèman e tout bagay gentan planifye pou demen si Dye ve avèk 9 è. Men moun yo vin la mesye dam nan jan w wè dam nan t ap pale tou saj avè m nan avèk t ap pale tou saj avè m nan avèk pitit gason n nan ki t ap remèsye m nan videyo an ben toulede yo moute lè y ap pale avè m di konsa bagay pa fèt konsa Ayisyen gon mòd depi yo fè yon bagay o se sosyal w ap fè ou pa sipoze pale m di dèske m ap fè sosyal ou ka fè m nenpòt bagay so kounya la men yo vin kounya se mò a yo vin pran kounya lè tonton tonton Yonèl kisa yo vin di kounya yo ba yon pawòl yo di konsa ke E tonton Yonel vin di kisa yo di, vini, vini pou vin tande. Sa vle di tout depans mwen fè, tout kòb m prete. Nou wè kijan lè w sèvi byen avèk moun yo, tout kòb m prete nèt. E sa k ap manje m anndan kè m la. Kisa moun yo ki vin la talè? Se dega yo sot manke m ap pale lèd ansanm avèk mwen. Jènjan ki akonpaye mesye dam yo, lè l fin, lè yo fin pale avè w, mwen m te vin sòti, yo, misye fè m konnen ke Moun fanmi fanmi alò fanmi ti gason an anpil yo pa rete prè answit yo fèm konnen ke ti misye mouri mistikman sa vle di gen moun genlè ki tap fè ki tap fè bagay dèyè misye e misye dim konsa fòk moun yo revanje moun yo bezwen al fè antèman an pòtoprens pou yo ka jwenn mò a pou yo fè djanni avèl yon fason pou yo revanje. Ki pa fè sans tonton. Ki pa fè sans paske lè m pale avèk dam nan kot Dikris, m pale avèk dam nan m mande èske l ap fè antèman Mibalè. Li di wi. M mande èske y ap fè antèman. Se premye bagay m rele Dikris. Kot Dikris? Dikris sòti. Fò Dikris gentan vini. M mande èske y ap fè antèman Mibalè, dam nan di m wi. Se poutèt sa m kouri fè eksè m sou senti m mwen sot Okap. Setèdtan m kouri vin sot Okap. Jis m vin la depi maten NBS m poko janm fè anyen. M annik vini. E tonton pafwa m di moun yo sa tonton m konnen moun pral di se manti, se konsa ayisyen ye depi w onèt. Tonton m pa konn prete nan biznis m konn prete 10, 15, 20, 30 mil dola nan men w. Alèz men NBS konn sa, NBS konnen se yon bagay toutan toutan nèt wap fè toutan depi m genyen l ou menm ou pa genyen l ou vle fè yon depans rapid ou vle wetire yon moun ki nan pwoblèm rapid depi gen kòb la ou toujou jwenn li. E sak fè ayisyen pap janm tankou anpil ayisyen pap janm ka respekte m. Ou wè depi w gen bon kè ou onèt, ayisyen pap respekte w. Depi w prè pou fè nenpòt sa ki, paske mwen menm nenpòt sa ki nan men m nan, depi m wè yon moun gen nesesite l map bay li. M te mèt se te yon manje ki te nan men m m wè moun nan bezwen l, si m ka koupe l an 4 eyo 4, m ka koupe l an 4 moso, vant mwen pa plen. Paske se sa k pral fè ayisyen maltrete w la. Paske gen moun k pral di poukisa, poukisa. Paske mwen menm dam nan di l gen plizyè pitit, m di kèt. Al pran 40 mil dola ayisyen l te gen nan men n nan, li pap fè sans pou mwen. Li pap fè sans pou mwen pou m al pran l nan men l. Paske l gen plizyè pitit. M tap just fè yon antèman pou m bagay li. E menm di m pa tap mande. M di m pa tap vin mande pou bagay antèman. Ebyen tout depans sa yo m fè la, 6 mil dola ayisyen pou fanfa, pou kòbya, kòb m peye l fè nan mòg yo, m pèdi tout la. Kòb pè a. Pè a, moun k ap chante l la, 2500. M pèdi. Paske nan tèt pa m, pwoblèm k ap toumete m nan pwoblèm. Ou wè lè w pran pwoblèm ayisyen a men, w ap toujou soufri. Depi w ap pran pwoblèm ayisyen a men, w ap toujou. E nou sipoze pran sa NBS, paske se sa k pou fè m rive kote m ap rive a. Si yon moun panse se manti m ap bay, m ap poste videyo kote m ba yo 40 mil dola, m ap poste l. M genyen l kòm prèv. Ou vle foto kote m moutre w fanfa, m moutre w kòbya, m moutre w tout bagay. M menm fè yon bagay ki make Rest in peace. M rele dam nan m mande l tout bagay sa yo. Ou wè bagay tou de nwa, lè w ap mache a bagay, bagay nou ekri Rest in peace avèk pitit la, dat li fèt la, m ekri tout la, men tout fèt la. M ka al moutre moun yo la. Tonton al pran l pou wè. Non men. Nan men patnè a, m pa konn si l ko fini l. Ou konn kiyès wi? Bòz. Boaz. Boaz m bay fè l. Ou wè sa m vle di w la? Sa vle di mesye a vini avèk dam nan jan yo te rete dousman. Depi Pòtoprens m ap pede rele yo, y ap pede fè move sans sou mwen. Y ap fè move sans sou mwen, y ap pale lèd avè m. Kou m vini, ou konprann? Kou m vin la, tankou yo mande m poukisa. m vin pa kontan se paske yo di m kwa ke antèman pap fèt demen si Dye vle. M di se pou sa m vini wi. Paske plis jou li fè prèske 3 ou 400 dola nan mòg. M gentan peye sa. Ebyen jounen jodi a la, yo gon lòt mesye vin avèk yo, lè m ap pale yo di m o, o, w ap fè sosyal anpi yo konsa w ap pale. M di paske m ap fè sosyal e pa moun mwen ye. M di paske m ap fè sosyal la ou ka fè m nenpòt bagay alò pou m fè tout depans sa, kounye a pou w di m m ap fè sosyal. Ebyen se sa m ap toujou soufri. Tèt kase mwen k ap toujou pote l. Men m p ap janm sispann ede. Bon gen menm moun ki di konsa ke oh ti gason an malad se ou menm ki fè l mouri. Ti gason an malad epi w al pran l mete nan yon otèl. Gen moun ki di m sa. Pandansetan ke lè yo vini m fè live la nan demen si m ba yo kòb la, nan aprè demen pou y al Kanj. Pandan yo nan maten pou y al Kanj lan l mouri. Pou jan ti gason sa ap soufri. Hein? 6 mwa l fè malad. Mwen pandan se tan ke m just di l pou nou konnen paske anpil nan nou genlè panse tankou lè m ede yon moun mwen menm zanmi m se mwen k konsa se sa Bondye fè m m panse Bondye mete sa anndan kè m pou m ede moun mwen di nou sa mwen ede plis moun ke n pa konnen m achte yon sèkèy 10,000 dola m gen sèkèy la la sèkèy sa la moun nan p ap remèt kòb la. E lè moun yo vin devan nou la mwen m chwazi pou m just pale avè yo, pou m di yo non! Kiyès n ap kòmanse joure? Moun k ap bay yon goud yo, sa yo pral di? Misye maledve, misye awogan. M fè setèdtan sòti sou senti m. Paske tout kote m fè yo m fatige, m t ap ret Okap paske m gen kèk moun k ap soufri Okap. Pa gen pwoblèm. E di kounya la, se kounya yo vin pran mò. Pandan se tan ke tout pale m ap pale avè yo, m di n ap fè antèman demen se vre, yo di pa, demen se, m di, yo di wi pa gen pwoblèm, paske m te gentan pale avèk Dikris. Pi gwo sezi kounya si w wè yo moute live la pou wè y al di konsa ke Mackenson awogan, sesi sela, pa se konsa l toujou ye, e mwen k toujou pa bon. Se menm, tout moun ka fè fè byen. Paske menm moun k ap gade w yo, lè w fè byen, menm moun k ap gade w yo la, moun nan leve kont ou, se menm moun k ap gade w yo ankò ki pral kanpe avèk yo, pral di, o misye pa bon vre. E lè w ap fè yon bagay pou Ayisyen, toutotan w ap fè l byen, bon bagay. Depi yon bagay pase mal, tout Ayisyen pou bezwen pote konsèy. Ou wè pandan m fin fè erè sa la, e pa erè, pandan sa fin pase mal la, w ap jwenn anpil moun k ap fè kòmantè la kounye a. Men sa m te sipoze fè, men sa m te sipoze. Men lè moun nan vin devan m la, l ap kriye, l gen pwoblèm la la, m fè yon ti pale di, m di non, nou tout pral di m mechan. O, ou pa gen kè, o, se travay Bondye w ap fè. Paske on dlo cho, on dlo frèt nou ye. M ba yo mò a, y ap pran mò a demen si yo pral ansanm avèk li. Men se sa, mwen menm, m konn ki sakrifis mwen fè. Ki sakrifis mwen fè pou m asire m ke sèkèy sa achte. Se mwen ki konn ki sakrifis mwen fè pou m peye fanfa a. Se mwen ki konn sakrifis mwen fè. Menm rad mò a achte. Tout bagay. Menm nan tou kote y al fouye l nan tou nan simityè a. Tout bagay gentan peye. Pou m ta annik di nou, demen si Dye vle, a nevè. M pa gentan di Junior gade gade tout men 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 vin wè vini mesye men tout lòt mesye yo ansanm avèk mwen mesye mayo gentan fèt pou antèman demen si Dye vle mayo gentan fèt pou antèman paske m gentan pale avèk yon moun mayo gentan fèt ki Junior avèk mwen la se mayo l vin pran G-one ki okap paske m di mesye se yon se yon antèman e se m pat gentan di w sa G-one m di w kwa ke antèman demen si Dye vle. Wi enben e sak fè w te tou fè m tou antre jodi a la. Monchè moun yo pa konprann. Non, moun yo mechan men. Yo pa konprann sakrifis la non. Ou konprann? Menm lè, menm lè ou konnen kòman bagay yo ye, men omwen moun yo ta eseye konprann sa k pase a, ou konprann? Sa vle di pou w wè jan timoun nan t ap soufri, pou w wè se kounye a y ap di w fanmi sesi, fanmi sela, pandansetan, kou l mouri a, pandansetan li fè 6 mwa ap soufri, manman an di l vann tout sa l gen, l pa gen anyen pou l ta mennen l lopital ankò. Epi kounye a la, sa ou wè sa yo vin ba nou men Ou pat la di, ou pat la di lè jan yo tap pale avèk mwen, lè map pale avèk yo, m di konsa ke, m di sa pa sipoze fèt, m di pou m fè tout depans sa, kounye a yo di m e pa konsa. Ti jèn gason ki t avèk manman m nan, tou lè 2 ap pale lèd ansanm avè m. Sa vle di son moun ap fè sosyal ou pa gen dwa de pale, Yeah, epi tandiske lè yo te fèk vini yo tout tap kriye man, yo tout tap kriye la wi. Ou tande man, lè yo fèk vini avèl yo tout tap kriye. Tout bagay la, e twòp kòb moun yo wè yo gen nan men yo, premye kòb Mackenson ba yo a, yo wè e twòp. Sa vle di ou konn pou yo te bon, se pou kòb ki te nan men yo a pou m te pran nan men yo. Se paske dam nan di tout bagay li depanse m di m pap pran. Depi m vini an G-one, depi m maten a 5 a 5 è a, depi m vini an, se sa nou regle nèt wi. Wi, Dikris di m sèl pakou n ap fè. Epi m tou vin fè live wi. Wi, Dikris di m sa. Li di m konsa imedyatman etan Mackenson rele l depi Okap li di l e se li k ap fè tout bagay. Li menm li ta prale wè fanmi l di Bison l oblije l pa ale paske l konnen depi l vini an tout pakou yo se avè l. Mackenson ap fè yo, ou konprann? M tèlman strese pou bagay sa, lè m vini m wè, m tèlman strese paske m santi ke bagay la fè m mal, m tèlman strese. Ou wè lè w ap ba, w ap ede moun yo, moun yo pa konprann sa. Ou wè lè moun yo vin devan w y ap pale dousman avèk lè yo gen kòb la nan men yo, se yon lòt bagay diferan. Moun yo pa konn sa. Non, se de bagay diferan. Men se lè moun nan vin devan w kote ou menm ou menm manke poze moun nan de twa kesyon, w ap wè gen menm mechan ki anba live la k ap di ou poze moun nan twòp kesyon. Ou konprann? Sa vle di depi moun nan vini, moun ki p ap ede yo dakò se ba li. Ou pa gen pyès la de pale. Bagay la egzajere. Bagay yo anpil. E si moun sa yo te konnen tande moun Mackenson kite pou ede Okap bagay. M gen prè de 7 moun k ap soufri Okap wi. Pa jwèt non men. Bagay la di vrèman di. Bon gon dam, gon dam ki pèdi 2 pye l. Bon gon dam la baz. Ou konprann? Bagay yo vrèman egzajere. Men nou oblije nou vini. Se yon angajman. Se yon sèl bagay moun yo ap di m, tankou moun, ou wè jan m ye a se konsa m ye. E m pa Konsa pou m fè moun plezi, m aji avèk kè m. Lè m di se sa nou fè m, kounye a moun yo di o m pa gen, o, o m ap fè sosyal, se pa konsa m sipoze pale. Fè sosyal la vle di ke ou ka fè m nenpòt bagay. Tout moun sa yo la. Tout sa yo se moun. Ou wè moun, moun, wè. Ou wè moun k ap soufri m kite, wè NBS. Ou wè moun k ap soufri m kite, wè. Moun k ap soufri m kite m kouri vini. Men m konnen malgre sa, kon moun vin kote m la, kote m chwazi, m di non p ap jwenn èd. Menm nou menm ki anba live la k ap di m, gad sa yo fò, nou pral di kwa ke, oh, gad jan w ap trete moun. Sa se bagay sa m p ap ka gen. Paske depi moun nan vin devan w l ap kriye. Si l vin, depi yon moun vin devan m l ap kriye la, nou pi fò, n ap, n ap, n ap tris pou li. Wè tout, wè tout sa e moun kite, wè. Tout sa e moun kite k ap soufri Okap, wè. Non, gon moun ki di m te dwe pran nan kòb la. M pa pran nan kòb, paske e pa fòt mwen. Si nou voye bagay pou yon moun, sa pou m ba li a fò m ba li l. Se pa fòt mwen. Paske mwen m pa vle Bondye pete fyèl mwen. E pa fòt mwen. Sa k pou ou, m ap fè w dòmi gonfle. Lè w manje sa k pa pou ou, l fè w dòmi gonfle. M wè gon pakèt moun la tankou fò ta di prèske ap kriye la. Gon dam. M di nou chita wi. E Mezanmi chita tande. Moun ki konnen yo pral lwen kòmanse ale. Kot dam ki te vin la talè a ki tap leve de men nan kiyès? Non e pa ou menm. Ou menm vini madam. Li pa ka mache menm? Sa l genyen? Talè cheri. Fon ti ret la. Dam ki pa ka mache menm nan ban mwen li. Dam ki pa ka mache menm nan. Ou mèt tou chita la cheri, m ap pran w. Kot dam ki pa ka mache menm nan? Kote li? Wè sa moun yo fè m tonton? M pa jwenn. M pa jwenn bros. Ok. Yo di li t ap travay men genlè l bliye bagay la. Met sou chèz la. Met sou chèz la non. Atansyon wi. Ou pa t gen pyès lòt moun vin avè w? Ah ok. Dakò. Kote yo pote l vin la? Wi. Sa w gen? Sa w ye pou li? Vwazinaj. Depi nan NBS, nou tout vin tounen bon vwazin. Nan NBS, nou tout tounen bon vwazin. Pase nou konnen depi n vin, ap vin nou bagay. Nou tout tounen bon vwazin. Wè kounye a pandan m fin fè erè a la frè m, tout moun ap di men sa m te dwe fè, Marc-Anne pa t sipoze fè l konsa. Men pito kòb la m pa t ba li l epi m te bagay epi yo t al poste yo t ap di m vòlè kòb, pi moun t ap di monchè misye se yon mechan. Konsa nou ye, okipe nou. Pale avèk moun yo cheri. Vwazin fon ti deplase non. M mèt chita la. Wi madam. M vin avk 4 pitit m gen t lekòl, pa bay moun an menm m pa ka fè anyen avè yo. Ou pa menm di moun yo bonswa menm ou just vin pou 4 pitit ou gen k mouri lekòl e ki bay lekòl 4 pitit. Salye moun yo, pase ba yo pa jan w panse wa tankou ou vin ou jwenn non li pa jan w panse a non. Bonswa. Bonswa, m vin avk 4 pitit m gen t lekòl. M gen 4 timoun m gen t lekòl, pa bay moun an menm m pa ka fè anyen avè yo. Ayiti, li fin m al lopital HCM, yo voye m fè yon egzamen 700 dola ameriken. M pa ka fè. Epi si m pa fè l, m p ap ka al nan terapi, m p ap ka fè anyen. Yo voye w fè egzamen kisa? Konbyen kòb? Yon egzamen yo ban m fè 700 dola ameriken. E vre. Yo pa ba w papye? Yo te ban m papye, li pèdi lakay mwen. Li pèdi paske m pa t ka al fè l. 700 dola ameriken? Wi. Yo di m al Sendomeng. Kouman papye a fè pèdi? M te met lakay la, li pèdi. E vre. Epi lè w gen papye w a vin pale a moun yo? Men pou timoun yo m prèske. M te bay papye a vag bay li pèdi. Oh, bon di w vin. E pou timoun yo. E pou timoun yo t lekòl la m pa peye lekòl la pou yo a papa yo mouri. Papa yo mouri nan m pa ka fè anyen avè l. Egal, se konbyen kòb ou ta jwenn nan, pou ta gen nan men w la pou ka jere lekòl timoun yo? Ou menm konn sa bon mwen paske m. Non, ban m yon ide, ban m yon ide, ban m yon ide. Nan lekòl bò Rebeka. Ban m yon ide. Konbyen kòb ou ta gen nan men w? Sa w ban mwen konn. Non, m konnen sa m ba ou a, men m mande w yon ide, paske si w gen timoun lekòl, se ou k mete yo lekòl. Ban m yon ide kòman ou ta gen nan men w ou ta ka ede timoun sa yo. Pa menm gen youn, m gen youn k ap fè. Konbyen pou w ta gen nan men w? E ou ta fè ide a pou mwen? E pa mwen k fè ide pou ou, paske se pa mwen ki met timoun yo lekòl pou ou. A di mwen menm pou m ta fin peye lekòl pou timoun, m ta gen yon 10,000 dola nan men m. Pou m ta peye lekòl pou yo, pou m ta lòt bagay mwen te ka regle. Pou pwoblèm paske m fèk gen youn mouri ankò ladan ankò. Ok. Kote vwazin ki avè l la? Kote vwazin nan? Vwazin.